Ou prefere bwè l oubyen krache l? Krache l. Hello hello mes chéritures, nou konnen deja nou sou Daf Cœur Haitian Show. Jodi a nou ansanm avèk yon si bèl princess ansanm avèk nou la. Bonswa princess. Bonswa Dafka. E non pa w se kòman? Richama Lafontant. Ok, Richama, Richama Dafka Haitian Show genyen kèlke ti kesyon pou l poze w ki pa twò difisil, m panse w ap ka reponn kanmenm. Wi. Ok, Richama, ann ale pou premyè kesyon. Si pandan w ap fè manje, yon moun antre nan kizin nan, li bouche je w, epi l kòmanse karese w, ou vin sou sa, lè w ouvri je w, ou wè se yon èks ou, kòman w t ap reyaji? M t ap ba l kout chodyè a. Ou t ap ba l kout chodyè a? Ok, ann ale pou yon dezyèm kesyon. Ou prefere bwè l oubyen krache l? Krache l. John, m sezi, m kouche m pa janm leve non. Krache l. W al depoze CV pou yon djòb. Lè yo rele w pou vin travay ou jwenn se èks ou ki direktè a, ki direktè antrepriz la. Kisa w t ap fè? W ap toujou travay oubyen w ap di non ou pa bezwen travay la? M ap di ke m twonpe andwa. Kyèt! Gad on kou mesye! W ap di w twonpe andwa? Mezanmi! Tèlman ou pa vle figire ansanm avèk èks ou? Non. Oh oh. Tèt chaje. Ann ale pou yon lòt kesyon. Kòman w t ap santi w pou w wè èks ou a vin mari manman w? Oh. Donk, m ta kwè se yon desepsyon ke l ye, atravè manman m. M ta. Wi, men l pale bèl wi. Misye ap. Kwè se yon desepsyon ke l ye. Non, men manman w te ka pa konnen si se èks ou. Ou konprann, sa ka rive w te gen yon ti mennaj an kachèt deyò, manman w pa t konnen. Epi, moun nan li menm tou, li pa t konnen si manman w se te manman w. Ou konprann? Epi, li jis rive sou manman w, manman w tonbe damou pou li, epi yo vin ansanm. M t ap kraze maryaj sa. Ou t ap kraze l? Wi. Men lè w al kraze l, kòman w t ap di manman w poukisa ke w kraze l? M t ap di ke paske li ansanm avèk yon èks mwen. Donk sa pa ta sipoze fèt e m pa renmen èks sa pou li. Ou kwè w ka kraze yon relasyon ansanm avèk ti pawòl fèb sa sèlman paske li ansanm avèk yon èks ou? Ap gen lòt bagay toujou donk. Men m di sa ke ki nesesè la. Ok, pa gen pwoblèm. Ou nan yon rivyè ki vrèman danjre. Ou konn tande rivyè ki danjre? Ou pè lanmè? Wi. Ok, ou wè lanmè sa w ap gade devan w lan, ou wè jan l move, jan l ap voye dlo tout kote? Ok, ou nan fon lanmè sa, ansanm avèk manman w epi mari w. Nou rive nan yon distans, bagay la rèd pou nou. Ou gen posiblite pou sove yon sèl moun nan lanmè a. Kiyès ou t ap sove nan de moun sa yo? Manman m. E konsa mwen menm, m tou tonbe ak rena, si w renmen m ou renmen m, m gen madanm mwen menm. Si w ap ban m. Ou t ap sove? M t ap sove manman m. Ok. Lòt kesyon pou ou ankò, ti bèf oubyen zonyon? Ti bèf. Ok. E dènye kesyon nou pou ou, e ou nan yon kafou 4 ansanm avèk mari ou. Pandan n ap pase konsa, yo kidnape nou. Lè yo kidnape nou, kidnapè yo di se swa yo kat pase sou ou, yo pa fè mari w anyen, oubyen youn fè masisi ansanm avèk mari w, kisa w t ap dakò? Yo mèt fè l avè l, li p ap mouri pou sa. Yo mèt fè l ansanm avèk mari w? Li p ap mouri pou sa. Oh! Kolèg. Ah non, Jojo ap vin pou melanje. Ah, pa fè sa, pa fè sa. Ou pa byen ko fache. Ok, li p ap mouri pou sa. Men aprè, èske w t ap toujou renmen nèg sa a pou mari w, pou l kouche dèyè do w pandan w konnen e kidnapè yo sot pèse l? Ben wi. Ou t ap toujou renmen l? Wi. Èske w pa t ap repete l sa lè l nan yon ti diskisyon ansanm avè w? Non, m pa t ap repete l sa. Ou sur? Li ta twonpe w la ansanm avèk yon lòt moun, ou admèt ke l twonpe w, ou wè a klè ke l twonpe w, ou pa t ap repete l sa? M poko konn sa w pral di a men gèt manman w. Men kanmenm m t ap di l s on masisi. Kòman w te di m rele ankò? Richama Lafontant. Ok Richama, mèsi bokou paske w te chwazi patisipe nan Dafka Haitian Show. M pa konnen si w gen yon bagay ou te anvi di ansanm avèk fanatik yo k pral gade w. Non, m pa gen anyen m ap di. Ou pa gen anyen w ap di? Non. Ebyen dakò, mèsi bokou. Dakò. Se t on plezi. A la prochèn.